31 jiyè. Tandiske pa gen 31 jiyè. Menm direktè prizon, 31 jen. Menm direktè prizon di Bwa Kale, nan kisa ou pran la a? Pa gen 31 jen. M di a ben, ou konnen peyi nou, nou reziye nou avè l konsa, n ap prepare l kanmenm. Bò kote pa m, ak tout yon tristès tou, sa ki fè m mal nan dosye Bwa Kale a, yo pa t pran Bwa Kale a nan, yo pa t pran Bwa Kale nan vòlè, yo pa t pran l nan kidnapin, yo pa t pran Bwa Kale a yon zam ilegal. Kisa Bwa Kale te fè ki mal? Se latè. Bout tè papa Desalin nan. Bwa Kale t ap fouye pou l mete bit patat, bit manyòk. Men Bwa Kale te rive kidnape. Pandan Bwa Kale kidnape, mwen menm mwen te fè tout dilijans mwen m antre nan depatman an. Mwen vini nan Fò Libète, nan komisarya Fò Libète. Mwen vin wè Bwa Kale. Nèg yo santi avèk vibe m antre al wè Bwa Kale a. Touswit komisè a gentan rele Bwa Kale nan demen, li kondane Bwa Kale pou 8 mwa. Bwa Kale pa t nan vòlè, pa t nan kidnapin, Bwa Kale se latè l t ap plante, Bwa Kale se ve l t ap touye nan vant frè l ak sè l yo pou n pa lage vant nou sou kont la Repiblik Dominikèn, sou kont etranje. Anben, yo te chwazi pou yo kidnape Bwa Kale, pou yo al antere Bwa Kale yon kote. Men m te toujou pran baton pelerinaj mwen pou m te di, Liberasyon Bwa Kale! Bwa Kale pa t nan vòlè, Bwa Kale pa t kidnapè, Bwa Kale se latè, bout tè Desalin te ba li a, li t ap fouye pou l mete bit patat, bit mannyòk li. Anben, pou yo te ka fè Abinader plezi, yo te kidnape Bwa Kale. Mwen di mèsi. Mèsi la dyaspora ki te tande Arab, ki pa t bliye Bwa Kale nan prizon. Mèsi tout jounalis ki te toujou rete bò kote Arab pou yo te mande liberasyon Bwa Kale. Ou wè liberasyon Bwa Kale, se liberasyon Ayiti. Nou pral fon sèl avèk Bwa Kale, ak Guy Philippe e n ap chanje faz batay la. Paske jodi a, Bwa Kale se yon leson ke w t al pran pou w wè nan ki nivo kriminèl, asasen kriminèl nan leta yo kriminèl. Anben jodi a Bwa Kale li deyò, li bèl e byen deyò. M pral mete tèt avèk Bwa Kale, nou pral fon travay ansanm. Libète ou lanmò! Fòk Ayiti sòti nan sa l ye la. Yo p ap ka bloke ni Bwa Kale, ni Arab, ni Guy Philippe. Kòman moun ki t ap goumen pou liberasyon Bwa Kale, jodi a li deyò, kòman w santi w? Se avèk yon jwa, men ankò se avèk yon tristès yon lòt kote. Paske lè yon moun, lè lajistis an Ayiti pran w, li kondane w, ou vin sòti, ou se yon kat make pou sosyete a. Menm si moun nan ta gen ideyoloji politik, li p ap ka jwi privilèj sa yo. Paske depi w kondane, ke w fè, ke w kondane pou yon mwa prefere ou fè 50 an prizon. Paske depi w kondane, yo ekate w de sosyete a, gen yon pakèt privilèj ou p ap ka jwi. Se sa ki fè m mal avèk yon gwo blesi nan kè m, paske Bwa Kale pa t gen anyen l te fè pou nèg yo te rive kondane Bwa Kale. Kondane Bwa Kale a, nou pral fè yon lòt travay avèk Bwa Kale. Bwa Kale sa a, menm moun ki kondane Bwa Kale yo, pi devan y ap bese dyòl yo atè, y ap souye dyòl yo atè pou yo mande Bwa Kale padon, paske Bwa Kale se vè l t ap touye nan vant yo. Bwa Kale pa t yon vòlè, li pa t yon kidnapè. Se tè, bout tè papa Desalin nan, li t ap fouye, mete bit manyòk li, bit patat li, epi pou l te ka tiye vè nan vant frè n ak sè nou yo. Mèsi, e n ap mande tout moun, ann rete konekte avèk Bwa Kale pou jaden kontinye fèt nan peyi a. Mèsi. Lè m soti nan Fò Libète, m rive Pòtoprens. Komisè a tande m vin wè Bwa Kale, nan 2 jou yo gentan pran Bwa Kale, yo jije l, yo kondane l. Rapid. Chode m. Poukisa yo kondane Bwa Kale? Eskize m wi. Si tèlman yo chode m, menm dat la yo mete a li pa bon. Oh! Kòman, kòman sa? Yo mete 31 jiyè. Tandiske pa gen 31 jiyè. Menm direktè prizon, 31 jen. Menm direktè prizon di Bwa Kale, nan kisa ou pran la a? Pa gen 31 jen. M di a ben, ou konnen peyi nou, nou reziye nou avè l konsa, n ap prepare l kanmenm. Bon, m reziye m, bon e lakay mwen k ap ban m foulay. Odlè, Men si se yon lòt peyi serye, yo ta dwe dedomaje m prizon m pran enjistis sa. Paske non sèlman dat la pa bon, oke, non sèlman dat la pa bon, paske si w mete m arete le 16 oktòb 2024, pou 16 oktòb, jou pou jou, dat pou dat, m ta sipoze lage. Tèlman ke sa yo fè, epi sa k pi rèd la, komisè k ap jije m nan, li pa jije m an kad de sitwayen non, a presyon wi. Li kanpe gade, li di, Bwa Kale a, s on bandi MPP li! Pèpetite! Epi m kanpe m ri. Epi majistra di m, Bwa Kale, men se pa w ri komisè a, l ap bay manti. M di bon, o, men majistra, bon, si l di m pèpetite, bon moun ki touye Jovenel yo, yo pa menm pran yo pa pran yo, Se menm yo menm ki touye Jovenel yo. M di ou gentan wè se yon konplo k ap fèt majistra. Li di, men yo di se nan politik ou ye Bwa Kale. M di bon jiskaprezan si pèp la di m nan politik, m nan politik pou delivrans. M ap mouri pou delivrans. Pa gen moun ki mouri pou peyi ou pou delivrans pou pèdi. Nan syèl dwat pou ale. Se si w mouri pou gaspiyay, ou mouri pou koripsyon, ou mouri pou rankin, ou pa ka sove. Men depi e pou w sove peyi w. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Men m met jenou m atè devan tout pèp la, devan Bondye. Jou pou Bwa Kale ta kouri nan peyi sa, konn se lè papa m pral desann vin retire m sou latè. E kounye a m pral mechan. Potko janm goumen. Kounye a m pral fè manje latè bay manje. Nou pa gen pou n kouri. Nou se Ayisyen. Mwen menm Golyat ki kanpe a. Bon mwen m vle wè yon Golyat ki kanpe anfas mwen di m Ayiti pap pase. Pou m wè si l gen kran. Pou l kanpe anfas mwen di mwen men mwen k bloke Ayiti. Pou m wè si l gen kran. Malgre w sot nan prizon, pa pè deklarasyon sa yo, Bwa Kale. Oh! Peyi m wi m vin sove. Manje m vin bay wi. Bon kounye a nou wè batay la pral pi bèl. Timoun ki san papa yo, papa yo nan prizon, papa yo mouri, Bwa Kale pral mete lide nan tout teritwa sa yo, ede m ranmase yo. Nou pral fòme yo nan lekòl. Nou pral fòme yo pou yo aprann fè agrikilti lakay yo. Nou pral fòme yo pou yo fè manje. N ap pral mete yo legliz. N ap fè yo gen yon sosyete serye. N ap moutre w lè nan 30 an pou wè se ti jèn sa yo k pral kenbe plas mwen menm avè Arab la. Paske nou byen travay. Se paske Desalin te byen travay ki fè l kite san pou mwen avèk Arab. Wi. Hein? Arab, n ap kontinye. Jodi a, pandan m di w kè m kontan Bwa Kale libere a, men gen yon lòt kote se kè m k ap dechire. Yon sitwayen onèt, pezib, k ap defann frè l ak sè l pou vè pa tiye yo, k ap pike bout tè papa Desalin ba li a, pou l mete yon bit patat, yon bit manyòk, li kondane. Ou konn sa vle di kondane? Lè yo kondane w, yo eklipse w nan yon seri de bagay. Ke yon seri de privilèj ke w p ap ka jwi. Sitwayen sa a, jodi a se lè gon prezidan pèp la chwazi pou Bwa Kale klin jan l dwe klin. Bwa Kale pa t nan vòlè, li pa t nan kidnapin, li pa t gen dwa kondane. Ou te gen dwa pran 50 an prizon. Depi w pa kondane, ou ka jwi tout privilèj. Bwa Kale dwe ka jwi tout privilèj li. Si l bezwen al okipe yon wòl nan sosyete a, yo pa gen dwa bare l. Paske lè nèg la kouri l kondane w la, e di l di w, ou p ap ka kraze la non, ou p ap ka depite la, ou p ap ka anyen la. Se pou sa yo fè l. Pou li menm se politik y ap fè, Bwa Kale t ap fè. Enben se byen konte mal kalkile. Bwa Kale, n ap ret tann yon sèl bagay. Prezidan pèp la. Prezidan pèp la li rele Guy Philippe. Prezidan pèp la. N ap fè yon sèl avèk Guy Philippe. E nou pral moutre men batay nou vle a. Prezidan pèp la. Batay, liberasyon ou lanmò. Libète ou lanmò. Libète ou lanmò. Sa se pèp la k ap met sa. Nou konn kisa yo pa vle wè Guy Philippe la paske yo wè twòp moun serye kanpe bò Guy Philippe. Alèz. Dilè dwòg yo pa renmen koripsyon. Li pa renmen koripsyon. Nou pa renmen dilè k ap vin fè ti bagay anba chal. E pou sa yo bare l. Paske nou menm w ap vin dwat. W ap vin dwat. E sèl prezidan k ap moute mesye. Nou tande pèp la di banm Guy Philippe. Malgre yo di yo bal dosye, di l te kraze peyi, yo mèt ban nou l konsa, l ap ede nou repare l jan l ye a. Nan eta nou wè Pòtoprens la, l ap ka ede nou repare l. Sa k kraze se li k konn doulè reparasyon. Ke Bondye beni nou. N ap al fon ti benyen e n ap moutre nou. Talè n ap jwenn mwen nan jaden an, fò m al gad jaden m yo ki koulè yo ye. M p ap kite jaden non. E m p ap mawon non. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Tout pèp mwen yo salye nou. Ke Bondye beni nou. Nou nan batay, nou p ap lage peyi nou an. Fò ti jèn yo viv tankou nou. Ok, kounye a bwa al benyen. Ala, nou gen bezwen pou isi la, nou gen bezwen pou yon nèg konsa de, mwen, sou gade mwen m tou byen, mwen se sou ekran m toujou ap pran kote mesaj sa.